Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre jodi a fèt Asansyon. Ebyen, Sen Lik di nou nan liv Travay Apot yo ke Jezi te parèt devan apot li yo lè l te fin resisite pami mò yo pandan yon peryòd 40 jou konsa. Apre sa, li monte nan syèl. Nan Labib, chif 40 lan pa vle di yon kantite matematik. Nou pa dwe pran l literalman. Se ta tankou li Bib la tankou se yon literati kontanporen. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, chif 40 lan nan tout Bib la, li pa refere a yon valè nimerik ki byen detèmine. Nou menm, nou te kapab di yon bagay te pase de ou twa lane pase konsa, kote nou vle di yon tan endefini. Chif 40 lan nan Bib la se yon bagay konsa li ye. Sa ki pi enpòtan ankò, 40 nan Bib la endike yon peryòd tan kote Bondye akonpli travay li. Ebyen, konsa, fèt Asansyon an envite nou selebre verite sa a. Jezi, apre lanmò li ak rezireksyon li, fidèlman akonpli misyon l sou tè sa a epi prepare Legliz la pou gwo fèt Pannkot la. Pwen esansyèl la, sèke lè Jezi leve soti pami mò yo, li pa tounen nan fòm de vi li ta viv depi lè li te fòme nan vant manman l, Mari, pou jiskaske li mouri sou kwa. Jezi leve pami mò yo antanke Kris la, antanke Sovè tout tè a, e kòm chèf kò mistik li ki se Legliz la. Lavi pa l vin kounye a yon lavi ki glorifye. Se sa sinifikasyon teyolojik deklarasyon nou fè lè n ap resite Kredo a. Li resisite pami mò yo, li monte nan syèl, li chita adwat Papa a. Kidonk, Asansyon an montre nou plen glwa ke rezireksyon an genyen, ki se pataje laglwa Bondye etènèlman, yon avangou de plan Bondye pou nou tout sila yo ki t ap swiv li fidèlman. Asansyon di nou ke Kris la toujou avèk nou. Jan li te di nan levanjil semèn pase a, Mwen p ap kite nou òfelen, m ap vin jwenn nou. Tè sa a p ap wè m ankò, men nou menm, n ap wè m. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, pou fini, nou kapab di Asansyon an fè nou konprann ke nou gen yon travay, nou gen yon djòb pou nou fè. Nou pa kapab pase tout jounen nou ap gade syèl la pou n ap mande tèt nou ki kote li ale, oubyen kisa l ap fè, oubyen kijan syèl la ye ap ye pou nou. Ebyen, fanm ak nèg Galile, poukisa n ap gade syèl la konsa? Anj lan te deklare nan premye lekti nou gen jodi a. Pa gade syèl la, epi se pou n sispann gade lonbrit nou, ebyen, pou nou kapab mete nou sou travay. Paske lòt moun yo bezwen konnen grandè ak pwofondè zèv Bondye nan lavi nou. Nou bezwen pote bòn nouvèl la nan lekòl nou, nan travay nou, nan mitan fanmiy nou. Mond lan gen anpil kesyon pou nou. Gen kèk nan kesyon sa yo ki gen anpil pwofondè. Wi, frè m ak sè mwen yo, nou kapab di, anfendkont, Jezi se repons lan a tout kesyon ke lòm, mond lan te ka gen jodi a, ebyen se Jezi ki repons lan. Men nou konprann Jezi, men pou nou konprann Jezi, frè m ak sè mwen yo, sa vle di nou dwe aprann lafwa nou epi pote konesans nou bay lòt frè ak sè nou yo, menm jan nou wè kòman manman toujou prè pou l pote konesans li, pou l pote renmen l bay pitit li yo. Ebyen, se sa k fè jodi a, nou menm nan legliz, nou menm nan sosyete amerikèn nan, dimanch sa a, se yon okazyon espesyal pou nou onore manman nou yo, pou n selebre fèt manman. Ebyen, li enpòtan pou nou konnen, pandan n ap selebre fèt Asansyon, ebyen, manman yo gen yon wòl espesyal yo montre nan sosyete a, kote yo montre renmen. Paske Jezi se renmen, li te vini pou l montre nou renmen Papa a pou nou menm. Ebyen, se sa k fè n ap di tout manman yo, yo gen yon misyon pou yo kontinye fè, pou yo montre renmen Kris la nan lavi yo sou tè sa a. Nou di tout manman ak tout fiti manman ke pou nou pase yon bon dimanch epi yon bòn fèt manman, pou Granmèt la kapab toujou rete nan lavi nou e pou nou toujou rete temwen renmen Kris la. Bòn fèt ankò a toutes les mères.